N ap salye tout konfrè laprès ki prezan jodi, jedi 6 novanm 2025 lan, nan pakè Pòdepè, kote medya tout kote vin pote yon plent pou sitwayen ki rele Calix Marc Evens. Calix Marc Evens se yon sitwayen ki arete 21 oktòb ki sot pase a la, e ki te pran plezi pran foto yon ekip jèn demwazèl e pou fè chantaj sou non MTK. MTK nou konnen ki se youn nan pi gwo platfòm ki genyen sou depatman Nòdwès la, ki gen kòm objektif enfòme, fòme popilasyon an. Nou menm nan MTK, nou pa genyen objektif pou n detwi pèsonn. Se sa k fè jodi a, Marc Evens Calix ki itilize non platfòm nou an pou fè bagay ki pa bon, nou pran chemen lajistis, nou kwè nan jistis peyi n, nou vin pote yon plent pou n kapab pouswiv misye. Nou akonpanye de avoka nou ki se Mèt Smith Corneille ki pral pale avèk nou kòman sa pral pase. Mèt Smith. Mwen pwofite salye tout konfrè e konsè ki ankò prezan oubyen ki ap gade nou atravè rezo yo, an ma kalite kòm avoka, pa kòm jounalis. E jan ke Yves Nèdwès sot di w la, MVP, ki ap sibi de manèv ilegal, dilatwa, mansonjè, pa yon sèten endividi, Calix, ki pretann Marc Even, kote lajistis te arete l nan dat 21 oktòb 2025, aprè SDPJ ta entèwoje li, li ta pretann pou l ta fè konprann ke li asosye avèk medya sa a. Ni de prè ni de lwen, nou pa rekonèt endividi sa, ni l pa fè pati de lekip. Mwen panse se yon kanpay de denigreman pou denigre e platfòm lan. N ap di tout moun ki fè nou konfyans, rete soude, fè platfòm lan konfyans, men selon lalwa, lè yon sitwayen oubyen yon endividi itilize yon fos kalite ke l pa gen dwa a sa, o nivo de kòd penal 337, fos kalite de non, lalwa pousuiv li. Misye ta dwe pase de 1 an a 3 zan prizon. Men an deyò de sa tou, l ap mande reparasyon e pou e platfòm lan, paske de 21, gen anpil moun k ap rele nou, men ki di yo pa kwè se vre, kontinye pa kwè se vre, paske nou menm o nivo de avoka e platfòm lan, nou respekte tout nòm, tout prensip yo, e se jalouzi ke n pa konnen, men trè byento, n ap okouran de desizyon ke lajistis gen pou pran konsènan e Calix Marc Even, ke nou prale jiskobou e pou dedonmaje enstitisyon an e pou l pran santans li selon lalwa, selon kòd penal ayisyen an, nan atik 337 de fos non ki pa bon ditou, e nou te ka pran misye pou lòt enfraksyon, e si misye nan asosyasyon de malfètè, nou pa konnen, men nou rete la, e misye ap bay lòt moun yo ki l ap travay avè yo, ki vini pou detwi e platfòm sa, kote lemonn antye rekonèt travay ke l ap fè nan depatman, e depatman Nòdwès la tou rekonèt e travay ke platfòm la fè, e prezidan e platfòm lan, e Hensley Go MVP, misye trè konfyan, misye moral li o bo fiks, nou wè tout ekip la la ankò, e nou mande tout ekip la kontinye travay, e nou pral mennen bon jan ankèt pou n kapab e mete men sou mannèv dilatwa e k ap etèn, detwi e platfòm lan pou ta fè nou apreansyone moun. Nou koube nou byen ba tou, menm lè se pa nou menm, misye nou pa rekonèt misye ditou, de mannèv sa yo, pou l pran yon jèn fi ke l ap ransone, e pran foto l, pou l ap fè chantaj, pou l ap fè dilatwa, e mande paran moun sa yo tou, pousuiv misye jiskobou, nou menm n ap kontinye fè travay pa nou. Nou di ankò mèsi mesye, o moman opòten, n ap kapab kominike avè nou pou nou ban nou plis enfòmasyon konsènan evolisyon dosye a. Mèsi.